Non, spò a pa menm bezwen gen rapò avèk mizik ou, pou lavi ou menm, pou ou menm, pou santi w byen, m panse ke spò a se youn nan bagay ki pèmèt ke w santi w byen nan ou menm. Men an menm tan tou, gen yon chantè ki te di m ke li pa menm fè spò pou l pèdi pwa, li fè spò pou l ka gen andirans sou sèn. Paske gen de mouvman ke w ap fè sou sèn, gen de monte desann ke w ap fè, ou bezwen sa. Men fè spò mwen an pa gen rapò a pèdi pwa. Alò, dayèt mwen gen rapò avèk pèdi pwa. Men fè spò a se pou kenbe m anfòm epi pou ban m enèji. Wi, lè w sou sèn. Paske gran kantite back to back m ap jwe, m bezwen pratik lan pou lè m monte stage lan. Men pou kòb w ap chaje a tou. Sa fò w danse, fò w fè plake, fò w fè so perye sou stage la. Se vre? Ah, m konn konbyen kòb ou chaje. Konbyen Rutshelle jwe? Ah, mezanmi! Anlè, anlè nèt. Sa vre. Ou chè, Rutshelle? Ou konnen ke pou moun ki pa konnen, ou dwe bliye sa. Ou konnen n te fè yon epizòd a Rutshelle deja an Ayiti. Byen sûr, nou pale de sa avèk Yael te la tou. Nou fèk sot di sa la. Ok, ah, Se sa k fè lè moun ap di, oh, nou gen guest, n ap gate show. I was like, come on! Alepòk, Rutshelle pa t menm gen 15 000 goud nan kont li. How you Ou te gentan gen? Rutshelle te gen lajan lè sa. So Rutshelle te gen kòb depi epòk sa? An 2016, m te toujou ap travay. Rutshelle t ap travay. Sa vle di kounya la kòb la dwe anpil wi la. Moun sou Twitter di ou gen plis kòb ke Roody, èske se vre? M te toujou gen plis kòb ke Roody. Se pa, m te toujou. Ok, kòman w fè konn ki kantite kòb li gen kounye a pou konnen ke li pa depase w? M konnen l chaje anpil kòb. Men mwen wè offer a. Non, la, Kyle mande kòman l fè konnen ke Roody gen, pou l konnen ke li gen plis ke Roody. Yes. M gen. Anfèt, men sa k fè m ka di m gen plis kòb pase Roody. On moun, on lòt moun, paske nan peryòd m te konnen l lan, m te deja 5 fwa plis. Ok, sa vle di menm si l ta fè. M pa kanpe travay. Wè, se vre. M kontinye travay e plis. So, sa vin fè ke menm si li ta. E ou mennen plis. Èske, oh wi, that's a good point, se la m ta prale, ann kite l fini. That's interesting. Èske nou janm, èske ou janm panse ke nou fè de, nou te an konpetisyon oubyen? Men non, m pa t an konpetisyon avè l. M panse, m pa t an, m pa janm an konpetisyon avèk moun m ap sòti avèk. Men m panse ke yo toujou entimide pa. Non men apre, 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 So ou panse konpetisyon an te bò kote pa l? Non, m pa konnen. Bon, se èske janm gen yon ane misye t ap mennen, ann di ane kanaval tèt chaje misye te fè a. Oh, ou te fè omwen 3 ane straight ap mennen. Non, bay EDH la, jiska prezan se pi bèl kanaval m janm tande. It's up there with King Passy or Boukman. Misye fè like 3 ane konplè ap chanpyon nan kanaval, ap jwe tout tan, ap featuring avèk moun. Kijan w te santi w? Sa te deranje w? Men non. Serye? Gade, ou mèt just gade, Si sa deranje, nan, mwen di w, gon modèl benediksyon ke Bondye ba w, si lè l ap beni lòt moun, sa deranje w, l ap kanpe benediksyon l ap ba ou a. Ou pa menm merite l. Se sa m toujou di moun. M pa janm egri ankenn atis ni ankenn moun k ap fè yon bèl bagay paske li tèlman beni m a tous les niveaux. Quand je te dis à tous les niveaux ke lè l ap beni lòt moun, m di ok, kounye a e kou pa moun, pa gen pwoblèm. Mwen, mwen deja beni, m deja so, m just relax. Nou beni, paske nou konn konbyen kay ou gen. Gen kay, kay anlè a la, gen yon lòt nan lòt state, gen mezon. Ou gen plizyè kay? Oh! Yeah. Gen, men menm konnen. Nou wè, nou wè, m pa menm konnen. Bon, m byen kontan ke m ka di sa, wè, se K9 ki zanmi Rutshelle. Yes. Men menm gade, gen mezon zanmi. Bon, m di w li te vini, li te prèske business partner mwen. Non, li te ban m yon ti FaceTime. Li te ban m yon ti FaceTime. Mezon. J'ai vu des choses. Gade, e pa, m pa di w apatman non. Mezon, lakou devan, lakou dèyè, machin devan, machin dèyè. Gen pisin tou? Of course. Wè konn kay la, m se yon blofè. Wè konn kay la. Non, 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 bèl bagay nèt. M bezwen kote m dòmi, sa a m alèz. Li ka lwen, men m alèz. Wi, nan non Jezi. Men kounye a, anpil moun toujou panse ke biznis lan pa gen lajan. Sa w ap di yo nan sa? That's a good question. I'm gonna say yes and no. Yes, paske gen lajan fò konn kijan pou jere l. E pa menm jere l, fò konn kijan pou fè lajan. Paske m kòmanse avèk yn gita, gradyèlman m vin rive avèk benn nan jodi a. M pa annik parèt, m wè ti Jan, ti Jak t ap fè benn epi m di ok, this is what I want. So, m gen dwa toujou vle l, men kòb y ap peye m nan pa pèmèt ke mwen reyalize sa m vle a. So, kisa m fè? M fè yon bagay ki te trè smart. M kòmanse a maestro m Dievenson Bon, nou kòmanse nou fè gita, nou fè batri, nou fè bas. E kounye an, m vin di, ok, lefèt ke m ap touche sa, m gen posiblite pou m peye manadjè X, Y, Z. So, m kapab gon band ki kanpe dèyè m kote pèsonn moun p ap fristre. Paske lè yo wè m oubyen lè yo wè m sou yon machin oubyen yo vin lakay mwen, m pa vle pèsonn moun fristre. Mwen panse ke w ap fè kòb sou do yo. Jisteman, so mwen, pa rapò a kòb m ap touche a, m konnen ke tout moun nan antouraj mwen ka alèz. Pa. m pa di y ap trè kontan, men omwen y ap di ok. Ke li fè, Manmzèl jere, jisteman. Wi, men Paul, jan w ap pale de sa, li parèt kòmsi se ou ki CEO biznis la. The boss la. Yeah. Èske, paske te gon peryòd mwen menm, e petèt anpil lòt moun te panse l tou, petèt anpil moun panse se Francky ki mete estrikti sa yo pou ou. Paske m ka di tranzisyon w ap pale la fèt avèk Francky. Nou kòmanse an Ayiti. An fèt, estrikti sa kòmanse depi Ayiti. M p ap ba w manti, depi a l'arrivée de Samuel nan ekip mwen, ekonomikman, tout bagay mwen nèt chanje. Like, Samuel peng. Paske Samuel la se yon bagay tèt chaje. Lameri se yon nèg ki peng. M pa janm sezi konsa. Se yon nèg ke m konnen trè byen. Mwen se tout tan m ap rele mande moun konsèy kòman nou fè deal ak Samuel, paske se yon nèg ki peng. That's actually good for you. Yeah, so, Samuel kòmanse mete prensip nan finans mwen depi an Ayiti. So, tout gig mwen fè, toutotan m pa monte stage la, m jwe kòb la pa janm vin nan men m. Wow. Donk sa vin fè ke lè kòb la antre, li pa gen pwojè sou li, li pa gen bidjè sou li, kòb la rete la. Donk, lè nou vin travèse isi, nou travèse avèk tout estrikti nou an 2021. Epi Francky tou ki konn sistèm nan, ki grandi isit, Francky di non, si w vle fè sa, se sa pou fè, se sa pou fè. Epi m pa kenbe yon sèl biznis, de tanzantan w ap wè m ap parèt avèk yon nouvo pwojè, yon nouvo bagay ki ka pèmèt ke menm si m ap fè kòb nan mizik, men m gen lòt kote tou m ap antre kòb. Ok. Kounye a, lifestyle ou kounye a, pou nou pale de kay. Paske sa ka rive ou fè anpil kòb, men ou gon lifestyle ki mande ke w depanse kòb tou. Ah, ban m montre w. Anpil. Ban m montre w. Ou p ap fè anyen la. Ay, ay, ay. Ou p ap fè anyen. Ou p ap fè anyen. Ou p ap fè anyen, Google. Bon, ban m fè l pou ou. Scanner l. Ban m fè l pou ou. Ou mèt pale, m ap chèche l pou ou. Prete, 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 prete sak la. Ou mèt pale, m ap chèche, m ap voye, m ap chèche l pou ou. M ap chèche l. Ou pa konn modèl la. Ouais, m ap jwenn li. Kenay pa wè machin nan, Kenay potko vini. Pa gen machin tou? Machin deyò a? M poko konn ki machin Rutshelle ap woule non. Ki machin l ap woule? Pale se fo. Gade mwen kòmanse fè mizik vre. Ba la pou lòt level la. Ki Mercedes? Bwat? On bwat? Yeah. Get the fuck out of here, ou serye? Yeah, I'm dead ass. Bon, m al fè on vire, m al chèche on bon bagay mwen enpòtan m al regle la. Men l ap ba w kle a vre wi. Kòman l ta fè? Oh, wi. M di w m konnen business partner mwen. Kèt! Bravo! Fikse m pap. Wè, sa e pou li vre, pa rente ka non. Li gen foto pitit, li gen foto pitit li dèyè, li pa rente ka non. Gen atis ki, gen atis ansanm fè se rente ka wi, sa e pou tout bon wi. So tout machin, ok. Fatima t ap woule yon bèl machin tou dèyè. Wi, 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 Fatima gen oto. Medam yo, medam yo ap mennen, mesye. M sorry pou nèg yo. M sorry pou blòdè yo. Èske ou panse medam yo ap fè plis kòb ke mesye yo nan biznis lan? M panse, m pa panse medam yo ap fè plis kòb. M panse ke gen, gen, gen fi ki fè. Ou pa fè plis kòb ke Richard Cavé, retire Carimi. Paske Carimi an, Richard fè milyonè ladan. M petèt ka nan menm range. Bon lòt nèg ki peng tou papa. Oh Richard, super peng. Richard di papa. Yeah, m panse m ka nan menm range ansanm avèk Richard. Wi. Really? Yeah, m panse sa. Kiyès ou panse k ap fè plis kòb? That's a good question. Ok, onètman, e nan tout HMI la. M pa vrèman konn pri tout moun. Men m panse Arly, Richie, moun sa yo. Sa se lonjevite a w ap bay wi, sa vle di nèg sa yo te gentan 30 fwa plis lè w t ap kòmanse. Wi, byen si. M panse ke moun sa yo byen, byen chita, men moun sa yo tou yo. Pa egzanp, Richie se, he's a business guy. So li pa sèlman nan mizik, li gen lòt envestisman, Pipo tou. Kiyès ki razè? Je ne sais pas. Bon, li sot di l gen plis kòb pase yon moun la. Sa pa vle di l razè, but. M pa konnen. M pa konn kiyès ki razè. Non, men gon konpliman pou m fè w tou. M pa janm santi Rutshelle fake nan sa l ap vann oubyen nan lifestyle li. Men m pa vann anyen. Epi se sa m ap di w, non sans, sa vle di, m pa, se pa yon moun ki flashy, se pa yon moun ki bling bling. Men of course, gen de ti bagay subtil, de ti detay se konnen pou konnen yo. I always keep it very simple. And this is nice, very classy, it's very clean, and it's expensive, it's expensive. Ou pa pale de bijou, paske ou pa soti fè sa avèk bijou. It's up there. Jwenn li la, men li chè, li chè, li chè. Oh my. Ok, so, now, fò, m konnen w konn de tou de, yo te vini, nou te fè yon sipèb epizòd. Pou moun ki, jan w t ap di a, pou moun ki pa konn show a, k fèk konn show a, nou te fè l an 2016. Sa gen 8 an, mesye. Justement. Jou kouri, man. Oui. 8 an. E lepòk sa J'étais très jeune à l'époque. Nous étions jeunes. Oui. Nous étions, m te, m te super jeune. Littéralement, oui. E nou te fè yon sipèb. Ou gen bagay sa yo toujou, ou gen audio toujou? Yo tout sou SoundCloud, bro. Yes, gon moun ki tag nou sou Twitter a bagay sa maten. Most of the show sou SoundCloud. M panse fò n ta. Nou gen moun n ap resevwa, ki moun k ap frape pòt mwen? Gen moun k ap frape. Emily. Oh, ok. So, jan w konn show a, nou pale de sijè ki pa gen anyen pou wè avèk atis la. Paske nou renmen, nou, bi a se pou nou fè moun yo konnen atis yo plis. Se pou sa nou te vle plis gen envite, paske apa mizik la, nou vle konn, pa egzanp, opinyon, like, and you know that. And osi nou ka retounen sou ou, paske gen plizyè kesyon. Wi, paske gen anpil bagay, li fèk lage on album live la. Non, li fèk soti on album live la. E li soti on vizyèl pou live la. E m panse ke se, premyèman, se li menm sèlman k ap fè l, sa fè dezyèm fwa w fè l. E fwa sa a te diferan nan sans, sa vle di li fè, se tankou l fè on videyo klip, men live performance. Yeah, I saw, I was listening to it. E chak, nan chak, sorry, ok, nan chak mizik yo chanje rad, e l gon dekò diferan, se sa k ap pase la? Se on pwogram mwen kwè menm yo fè, se tankou on sòt de pwogram. Wi, nou chanje rad a chak fwa. Chanje cheve, chanje rad. Yeah. Kisa, kisa? Chanje cheve tou? So se sa m ta mande, kisa bi a ye? Filme bagay sa? An fèt, an 2021, lè nou move Ozetazini, anpil pwomotè, lè y ap mande yo, di mwen, m pa bezwen Ben, m pa bezwen Rutshelle a mizisyen non, mwen menm se Rutshelle pou kont li m bezwen. Poukisa, li mwen chè konsa oubyen? Li nan avantaj yo, men se paske yo pa konnen. So, le fèt ke yo pa t konnen, m di ok, lè m fin fè QQA album, mwen di men kijan mwen vle vann tèt mwen. Se pou sa m te fè The QQA Live Experience pou m prezante moun yo ke this is how it is. Yeah. So, si w pa ka pran l konsa, I'm sorry. So, dezyèm fwa m fè l la, se jis pou m vann the live version of me performing with the band. So, se vre m ap vann tèt mwen, men m ap vann djaz lan, ki se RG Band Music. Paske anpil moun kounye a focus Rutshelle, Rutshelle, but it's RG Band Music and Rutshelle. Se kòmsi nou fon sèl kounye a. M ap montre, ok, sa se band nan, wi, I'm the lead singer, but sa se band nan, epi se konsa nou jwe live nòmalman, lè pa gen pwoblèm teknik, et cetera. Menm jan Bob Marley and the Wailers. Jisteman, jisteman, jisteman. E sa, travay la tèlman pwòp ke m like, wow. It's very clean. E an menm tan tou, se sa ki montre, lè m t ap entwodui w talè a, m di w se pi gwo atis fanm ki nan milye a. Bon, moun ka fache avè m si l vle, men m gen chif, m gen bagay pou m pwouve sa m di a, e se pa figi w m ap achte. Pa t gen nesesite pou w te fè l. Paske, youn nan bagay ke m reyalize lè w gen siksè oubyen lè w anlè, li fasil pou w tonbe. Yes. Easy. Men fòk ou kontinye travay. Kounye a, kòman ou kapab reenvante tèt ou? Se egzakteman sa ke Rutshelle ap fè. Jisteman. Paske, tande, ane pase, li fè tout kolaborasyon sa yo. Li rete on top, li pa gen pyès albòm. Li fè RG Experience li yo, li fèmen Teyat Rialto Montréal, li fèmen Festival Nuit d'Afrique. Gwo bagay. Kounye a, lè w ap tann yon albòm nan men l, li fè yon kolaborasyon ak Richard. Yeah. Li kontinye.